gen la, cheri. Anfen. Kanpe cheri, kanpe cheri, kanpe. Pran lajè bouda w, gen bagay nou ka fè cheri. Kite m pale w. Konn nèg Sendomeng e tizè yo ye. A vle di depi m nèke di w konsa la m konn pèz la, chak nèg ki peze bouda, 500 goud la. Deja n ap fè kòb, sa k genyen? Senpleman, kòb pa m nan pral sòti. Pa gen pwoblèm cheri, o, a monchè ap fè la. Ay, pou sa m renmen mari. Anben, sa Cheri, pa oze w pral pase la. E kounya oze, pa oze w pral pase la. Sa k genyen cheri, pa go. Pa go. E pa oze w pral pase la. E pa oze w pral pase la. Gen pèz, gen pèz la. Sa k genyen piti, gen pèz pou la wi. Ki gen de pèz? Twa pèz ou gen, lage l nan men monchè, ouvè kò w. Ouvè kò w, twa frè l ye. Twa frè l ye. Non monchè, non monchè. Gad misye, gad misye. Kòb k ap fèt wi. Kòb k ap fèt wi. Sa pa ozo ye. Sa k gen la? Yo, m gen pèz la wi men. 500 goud. E vre, ave m ap pran de pèz men sa k gen la? M ap pran de pèz, pran de pèz. Shit. E frè, ou bon, ou bon papa. Sa k gen la? Li gen bagay pou la. Gen bagay pou ou monchè, vini, bagay orijinal. On pèz piti. 500 goud ou gon pèz. 500 goud. 500 goud. Sèlman 500 goud. 500 goud. Anvan m manyen fò m peye. Non monchè, peye anvan monchè, sa misye ap fè la menm. Degaje w monchè. Ou mande m 500 goud men. Ah monchè men, souple. Kòm mwen e grangou grangou men ba w 1000 goud tande papa. Ah degaje w. E ou m bay 1000 goud la. Degaje w, ou bon piti. Ah men pa gen pwoblèm. Paske mwen grangou. Cheri gen lajan. Paske mwen grangou. Gen lajan. Ou pa respekte m. M ap respekte w cheri. Ah ou pa respekte m. Cheri, ban m pa m nan non bebe. Sa l ye la? Oh cheri, fò ban m kòb la, ou konnen mwen t ap peye. Konbyen m ap ba w? Ban m kòb la. Talè. Sa sa ye la? Lajan? Ide a pa t ide m ide? Men ban m poze w kesyon. E ou ki te poste nan foto sa yo t ap peze bouda w la? Fè m konprann. Enhen, e ou ki te poste mwen, ide a pa t ide m ide. Si w vle pran l. Non, non, kaka m pile. Ay ti gason ranse. Te m pèdi kòb yo la, m deja pa gen anyen deja, ban m fout pran kòb la. M atann malpwòpte, m atann malpwòpte a lakay.